Ok, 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 n ap di bonjou, bonswa a tout zanmi ki branche nou sou Facebook. Ok, kòm nou deja konnen, non pa mwen se Wesly Deronette. E m ap mande a tout fanatik mwen yo, tout moun ki te konsène yo, silvouplè, mwen bezwen nimewo telefòn e kòman Dimitri Danger, paske selon la lwa, ok, e ke se nan radyo, ke se nan YouTube, Facebook, depi yo di yon bagay de yon moun, moun nan gen dwa de repons. Moun nan gen dwa pou li reponn nòmalman. So e sa k fè m moute aprè midi a la, m fèk fin lage madanm mwen nan travay, pou zanmi ki t ap swiv mwen sou YouTube, ok. Pandan m fin lage madanm mwen, m di avan m retounen travay, ban m fè live sa a pou m mande Dimitri Herard, m di Dimitri Herard, Dimitri Danger, m pa gen pwoblèm avè w, paske ou mande pou flite ti koulout mwen, nou pa gen pwoblèm ak sa. But, daprè lalwa, depi w fè yon entèvansyon oubyen yon lòt moun fè yon entèvansyon sou paj ou, ou sipoze bay moun nan dwa li menm pou l reponn. Si w pa bay moun nan dwa pou l reponn, moun sa li menm, li ka fè yon konplent. E pa la m ye. M pa bezwen nan fè konplent, paske m pa pou sa, paske Bondye gen dwa gen yon rezon ki fè l te fè Dimitri site non m. Wè, sa ka rive fanatik Danger yo ap konn non Deronette. Wè? So, nou pa gen pwoblèm ak sa. But, Dimitri, silvouplè, e w ap bezwen ban mwen yon entèvyou, oubyen si w vle m ap vini Kanada, m ap antre Montréal, m ap vini avèk de prèv ke mwen pa t genyen telefòn Jack la. Ki moun ki te ban m telefòn Jack la? M te di l sou YouTube. M te bay eksplikasyon an talè a, vè zòn 10 è, mwen te moute pou m te eksplike. M pa gen pwoblèm. On moun gen dwa lonmen non m, but fò ban m dwa pou mwen reponn. M ap mande tout fanatik mwen yo, si nou konn telefòn Dimitri Danger, mwen bezwen telefòn nan pou mwen pale avè l. M ap pran avyon, m ale Montréal avèk telefòn mwen, m ap moutre Dimitri, si s on bon jounalis oubyen si s on bon entertainment li ye, l ap oblije resevwa m. Men si s on moun k ap fè yon fòs kote pou l fè jounalis la plezi, m pa gen pwoblèm. Menm jan m ka fè Brother T Will plezi, m ka fè yon lòt moun plezi, yon kòlèg mwen, yon pastè plezi. Menm jan m ka konprann, Dimitri gen dwa fè Bob C yon plezi, bon, li lage l paske se Bob C ki voye l ba li. Ok, daprè sa l di. So now, konbyen moun ki ka fè m jwenn telefòn Dimitri Danger pou m rele l, epi m prale nan studio l la, li sipoze ban mwen dwa pou m reponn. Konbyen moun ki dakò avè m, silvouplè? Moun ki dakò avè m yo, rele m nan 646 294 24 24 kounya a. Ok, nou te la yè swa, nou wè kòman bagay la yo voye l ban mwen, tout moun ap voye l ban mwen, men kè m pa sote paske mwen konnen mwen pa t janm, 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 janm ranmase lajan pou kidnapè yo. Silvouplè, 646 294 24 24. Si yon zanmi konn nimewo telefòn Dimitri Danger, ok? Epi, si nou dakò avè m tou, di m nou dakò. Pa fè ipokrit avè m. Dimitri sipoze ban m dwa pou m reponn. Li pase yon tep de mwen, mwen menm fò m eksplike. Fò m bay eksplikasyon. M pa vle bay eksplikasyon an nan Facebook, byen ke mwen bay eksplikasyon an nan YouTube, but m ta renmen pale avèk Dimitri. Le fè ke m t ap eseye rantre avèk Radio Caraïbes maten an, m pa t gen chans pou m te pale avèk Bob C. E m te di sa talè a, nan entèvyou m t ap fè sou chanèl YouTube mwen, Bob C pa gen anyen li fè ki wrong. Bob C pa fè anyen wrong. Bob C jis jwe yon tep, yon moun rele pou l di men sa l konnen de frè Deronette oubyen pastè Deronette ap fè. Bob C pa fè anyen ki wrong. Now, Radio Caraïbes oubyen Bob C te ka di, bon, madam, ban m rantre an kontak avèk frè Deronette oubyen pastè Deronette avan nou lage sa. Sa a li menm nou gen yon deba pou n fè pli ta sou sa, pou chak moun bay opinyon yo de sa. Èske tep la te sipoze lage sou Radyo Karayib? Paske Radyo Karayib pa nenpòt radyo. Se yon radyo ki trè ekoute. Ayiti rele m, Pòdepè rele m, Chili rele m, nan 646 la la, tout moun ap rele m pou yo mande m pastè Deronette, nan kisa w tonbe la ankò? So, èske pa gen yon zanmi ki ka ekri nimewo Dimitri Danger oubyen Dimitri Danger ka rele m nan 646 294 24 24 si ou jwenn mesaj sa a? 646 294 24 24. Dimitri, please, rele mwen. M ap vini lakay ou oubyen nan ofis la, oubyen menm si w pa ta vle m rantre nan ofis lakay ou, ok, m ap ba w prèv yo epi m ale. M ap peye avyon, m vini nan Montréal. Bondye beni w. Pastè, bonjou. Kòman w ye, sèvitè? Anfòm, nou pa anfòm? Wi, tout bagay byen, gras a Dye. M ap koute w depi West Palm Beach. West Palm Beach. Èske w gen nimewo Dimitri Danger? Misye rele Jimmy Danger, pa Dimitri non, misye rele Jimmy. Yeah, Monchè, ou konnen m pa sou medya. M pa sou social media. M si tèlman busy, m pa konnen. Jimmy, Jimmy? Jimmy, Jimmy misye rele. Jimmy, Jimmy. Mwen m mete Dimitri. Non, Jimmy. E sa k fè talè a m te di Dimitri Herard. Yeah, Dimitri Herard, yeah. M konn telefòn misye, m pral rele misye, m ap mande misye èske m ka ba w telefòn li. Oh wi, wi, mande l pou mwen silvouplè, paske mwen m pa gen pwoblèm, m vle al Montréal pou m bay misye prèv kote ke mwen te jwenn enfòmasyon ki fè m te bay enfòmasyon nan paj mwen, ou konprann? Pastè, non pa m se Durbos Florida. M toujou ap tande w live. Avan m t ap tande w lè w t ap fè entèvansyon avèk madan pastè Locha Remy. Wi. E ou pa, e pa timoun jodi a. Ou konprann sa m di w la? Wi. Ou gon, m p ap di kapasite, ou gon kalite enòm Bondye ba ou lakay ou. Wi. E a chak fwa m gade videyo avèk fanmi w, frè w, madanm ou, e m santi m beni paske m sot nan yon fanmi konsa osi. Wi. Ou konprann mwen? Wi. E mwen menm, sèl konsèy m ap ka ba ou, an nonn, pa bliye, menm Jezi yo te trayi l, pa sa? Wi, wi. E m pa konn kiyès pastè Deronette ta ye pou pastè Deronette ta panse si gen 100 000 moun ki abite nan mond lan, tout 100 000 moun ap renmen pastè Deronette. Ou konprann sa m di w la? Yes, yes. E tout sa ou fè ki byen, se mal l ap vini pou ou. E mal li vini, yeah. Ou konprann mwen? Sa vle di, n ap viv nan yon sosyete kote Ayisyen se yon nasyon, tout sa w fè byen li pran l mal. Ou konprann mwen? E pa bliye nou gen 60 pousan Ayisyen ki pa edike, ki imoral. Ou konprann mwen? E nou menm pastè, si nou gen yon ti ekleraj, moun sa yo nou pa ka ba yo valè. Paske kite lanati chante, e sa ki ap chante, kite yo chante. Ou konprann mwen? Paske pozisyon ou rive jodi a, pastè Deronette, e mwen menm lè m te timoun m te konn ap tande chan nou lontan, jounen jodi a m ap gade w live isit nan Etazini, chak lè m gad videyo m ba w respè, m met respè devan l. Ou konprann mwen? Sa vle di ki team de moun sa yo pa bliye ankò, ou nan yon limyè ki vrèman ki klere sou lemonn, men moun sa yo nan yon fènwa yo ye. Kote w ye a, yo pa la pastè. Ou konprann mwen? E mwen menm, sèl konsèy m ta ba ou se ke pastè pa m poko al legliz non, men m gen min kote w ye a m al legliz ou. Sèl konsèy m ta ba ou, e gon bagay ki di w la critique est aisée mais la est difficile. Wi, wi. Paske tout sa w fè ki bon pastè, ou p ap jwenn tout moun renmen sa. Dakò, yes, yes. Se menm jan pastè m gon pwoblèm la, ou fè m kado 50 000 dola, lòt moun ap kritike w, di ou pa t dwe fè nèg kado lajan paske li pa nan Jezi e nan mond lan li ye. Èske w konprann kounye a la? Sa vle di mwen menm sa m di w, Jimmy Danger se yon nèg ki toujou ap pale, paske se nèg sa yo se de views yo viv, yo di w la. Sa vle di ke yo toujou yon pakèt moun ki gen 18 000, 20 000 moun ap swiv yo. E moun k ap swiv yo, lè w al gade background yo byen, si w ap fè yon live, w ap pale de edikasyon, moun sa p ap vin swiv ou, pastè. Ou konprann mwen? Y ap swiv kote moun ap di de betiz, de sotiz, se sa y ap swiv. Ou konprann mwen, pastè? Paske si w fè yon live jodi a la, w ap pale de Bondye, w ap jwenn 2000 moun, 3000 moun anba live ou. Men pastè, chanje, chanje estrateji de Bondye a, kòmanse di betiz w a wè. W ap wè konbyen moun k ap vin anba live ou. Sa vle di ke pastè, mwen, sèl sa m ta ba ou, moun sa yo, pa ale lwen avè yo. Non, menm si sa, m konprann sa w di a wi, men le fè ke mwen gen anpil fanatik k ap rele m, mwen gen anpil fanatik Chili, Brezil ki tande, Jimmy ti di l pral flite ti koulout mwen, ou konprann? Se Jimmy konsa l ye. Paske Jimmy, paske Jimmy, gen moun li fè mal. di se views l ap chèche. Chak moun li atake, chak moun nouvo li atake, se plis views li jwenn. Li file yo. Yeah. Men yo di misye t al dèyè flite ti koulout Ali Larivière. Li te jwenn li? Pa fè m sezi, ou la di vini pito la. M sezi, mwen menm, m pa t wè l, m gen mal wè l. Non, yo voye l ban mwen. Misye flite m wi apa. Se sa ke m bezwen. Ban m gade si m ka, ah, ok. Pandan w ap gade m nan, m pral fè w wè l, ok? M pral fè w wè l la, kounya, ou mèt fèmen. M pral fè fanatik yo wè Dimitri k ap flite m la. Non, m pa gen pwoblèm, fò m pale a Dimitri, fò m bay, you know, pati pa m. Ban m bay mesye yo wè Dimitri k ap flite m la. E n ap di zanmi yo poko rele m. E ban m gade si m ka gen nimewo. M pral bay zanmi yo. E Bondye beni w. E 15 29. M pral moutre fanatik mwen Dimitri k ap flite m la. Pale rapid silvouplè. Bondye beni w. Kòman w ye sèvitè? Men nou la n ap gade. Monchè, mwen se fanatik ou, espesyalman m se fanatik blan. Wi. Monchè, m ap poze yon gwo pwovèb pou ou maten an afè Jimmy Danger w ap pale a. Wi. Lè w wè èg frape bouda l atè, li gen objektif se pou l vole pi wo. Right. Lè w ap mete ba konsa w pral frape bouda w atè, la gen objektif, m pa konn. Non, èske w ap tande m? Tande, ban m eksplike w yon bagay. Ou menm ou konnen m, ou gon ide de mwen. Ou pa konnen m nèt non, ou gon ide de mwen. But lòt moun yo pa gon ide de mwen paske yo pa t konnen m ditou, yo pa konnen ki moun mwen ye. But si Dimitri, si Jimmy Danger ban m pale epi m bay prèv, lòt moun yo ap reflechi yon lòt fason. Ki vle di tout kou, fò Jimmy Danger ban mwen dwa pou m eksprime m, pou m di men kòman sa te ye. Li menm pou l tounen nan menm live la pou l di bon mezanmi, men kòman sa te ye. E m pa bezwen li apologize paske li pa fè m anyen. Paske se yon lòt gwoup moun li ban mwen, you know, pou m ta fè Dimitri pale de mwen. Jimmy Era pale, Jimmy pale de mwen. Fò m ta peye misye, pa vre? Paske gen anpil moun ki konnen m la, se gras a misye ki pral flite m. Ou pa konprann? Sa ki vle di, fò m ta peye l tankou Bob C. Fò m ta peye Bob C pou l site non m Deronette, tu vois? Ki vle di, fòk sa te rive pou mesye yo ka site non m. Di m wi ou non. Dimitri, menm si Dimitri, menm si Jimmy se lòt bagay li fè nan mond lan, men si m ta rele l la pou m di l fè yon bagay mwen, l ap di m, monchè Deronette, m tande pale de ou, men e 300 dola pou ban mwen. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, li popilè vre. On nèg ki gen 20 000 moun, 6 000 moun k ap gade l, mesye. Come on. You know? Ke se lòt bagay li t ap fè, chak moun gen talan pa yo. Men m pa pral inyore sa pou m di, a, m p ap okipe misye. Non. Depi m ka eksprime m, fò misye ban mwen pou m eksprime m, pou m ba l prèv. Men sa dam nan di a, se pa vrè. Sa dam nan di a, se pa vrè. E si yon moun Dimitri pale de ou, Jimmy pale de ou, epi ou pa reponn, ki vle di something wrong. Ou oblije rele moun nan pou di monchè, men pati story pa m nan. Se pa zen w pral fè, menm si Labib di Egzòd 14 vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou, gardez le silence, men pa tout lè pou rete an silans, paske jan w wè sèvitè a sot di talè a, pèp la k ap swiv moun nan pa edike. Otomatikman, kounye a, ou pa konn demen si Dye ve kisa m va ye. Epi lè tout bagay rete nan tèt tout moun, ou pa konprann? E moun sa yo, yo pa swiv mwen nan YouTube. Èske w dakò avè m? Pou yo ta konnen story pa m nan oubyen mwen menm. Ou dakò avè m? So m oblije pale a misye. Si misye refize ta ban mwen dwa pou m reponn, la, m pa gen pwoblèm, m ap kanpe la. Bondye li menm, li va fè rès la. Èske w dakò avè m? Wi. M dakò. Bon, sa, ou ka rele nan show misye a epi w. Wi, m eklèsi m. Mwen m ta renmen ale Kanada menm pou m wè misye, pou m ba l prèv. Ou pa konprann? M pa gen pwoblèm. M ap ba l prèv paske bagay yo nan telefòn mwen yo. Hein? E, m ap mennen blan avè m. M ap mennen blan Kanada. Ok? Pou m bay misye prèv. Bondye beni w. M pral moutre moun yo bagay la. Mèsi. E, m pral wè si m a moutre moun yo. E, Dimitri k ap flite m la. Ok. Tande koze banm se yo voye pou mwen. Yo di Rockstar peyi a, mwen se ou kanp avèk Loja Remy, men Rockstar, men voice, tann tande. Mesye di bagay fò. Tande koze. Nou nan yon sitiyasyon la ki konplike. Pastè Locha Remy se kòman w ye? M retounen la. Se Kerèl Frédéric. Pastè Locha Remy se kouzen m. Se neve papa m. Jean Lamousso Derrick. M ba w ti detay la konsa, pou w ka egzakteman wè a kiyès w ap pale. Tande koze! Nou pa bezwen pale de sa sou medya yo, paske nou pa vle pou moun yo al mande moun lajan, pase sa. Nou pa vle pou moun yo al bagay, eksetera. Se yon ti detay ke m ba ou. Men tanpri, gen bagay k ap pase la ke nou menm nan fanmi an nou pa ka sipòte l ankò. Gen pastè Deronette, m pa konnen frè Deronette, m pa konnen. Pastè Deronette vòlè, frè Deronette vòlè, m pral fin avè w isi a la. M pral fè w konnen se vòlè w ye isi a la. Li fè lajan sou YouTube ak Facebook. Dyaspora enpav mèt Joe al follow misye, misye ap fè yon gwo travay nan kominote a. Dyaspora enpav wè kisa kanpe dèyè do ok kale kòw. Erè fatal ke l fè ke Deronette mete vi pastè Locha an danje nan moman li t ap pale avè w la. Byen pale la vie. Paske mesye yo sou rezo sosyo yo, yo tande, yo menm fè mansyon de non an. Paske yo di konsa Deronette di pastè a vo 4 milyon, pa gen pwoblèm ap ranmase kòb la. Donk yap swiv Deronette. Pastè mesye! Deronette Deronette, silvouplè retire live la, malerezman m te gentan fè yon pakèt dega jiska prezan la. Locha Remy mesye, pou yon nèg yon lòt pastè vòlè rele Deronette ap vòlè sou non misye mesye. Mesye kote bagay sa pou mesye. Li mande ekskiz, Ala koze papa. li di retire. Tande wi. Men kounye a la mezanmi, m ap vin pale avèk Deronette pou Deronette sispann. Deronette monte a inè di maten, rele asistan pastè legliz la ki se fanmi nou ankò. Tande koze. Moun yo deja nan pwoblèm yo nan strès yo. Kounye a la, li menm bay nimewo telefòn mesye a. Li fè mesye a dekri l, ki jan, tout non l, etsetera. Èske Deronette gon bagay nan tèt li? Sa Deronette vle fè m pa konnen. Ede nou souple. Fè ti pase tout fanmi an pa okouran. M tande Deronette di nan live lan madan pastè bal otorizasyon bagay etc. Se pa vre. Deronette di te rele madan pastè bagay etc. Se. Deronette vòlè m pral flite tout anba grenn ou la talè konsa. Kòm pastè vòlè. Ras Mackenson. Libere. Okenn moun nan fanmi an pa otorize Deronette. Deronette ap agrave sitiyasyon an pou nou. Deronette ap agrave sitiyasyon an pou nou. Tanpri boo, se ou sèl mwen te ka di yon bagay pou nou. Tanpri, tanpri, tanpri fè sa pou mwen, fè sa pou papa m, fè sa pou. Oh! Tande koze wi mesye! Deronette pastè vòlè! M pral flite, m pral vini men, tande, vini men, Deronette vini. M pral flite tout anba grenn nou la kòm vòlè. Visye man! Chyen sal! M pral flite tout anba grenn Deronette la kòm pastè vòlè. M pral rejwe voice la ankò la, bay nèg yo twò dezòd nan biznis lan, li pa ka rete konsa. M pral flite tout anba grenn Deronette la man. Misye dezòd twòp nan peyi m, se de vòlè, ti pastè. Ok, voilà. E sa li menm se te yon kouzin pastè Remy Locha ki te pale avèk jounalis entènasyonal Bob C. Epi Bob C voye l bay Jimmy Danger. So, Pastè. Bondye beni w sèvitè, kòman w ye? Monchè, mo ap ri, etan w ap ri a dlo ap kouri nan zye m. Ou konn poukisa? Wi. E sa fè m mal anpil paske avè m te sòti nan yon meeting pou yon travay, m rive lakay mwen, m ouvri televizyon mwen sou YouTube, m tande jan w ap pale avèk de twa pastè pou ede madam Locha Remy, e madam Locha Remy te nan liy nan osi, e m gen videyo sa, m te save li. Gen de bagay pastè pou nou ta ri, men se kriye. E pou nou ta kriye ri nou ri. Ri nou ri, yes, yes, yes. Paske lè yon nèg ap trete w vòlè sou lèzond konsa, ou gon fanmi, madanm ou, pitit ou, ap tande jan de bagay sa yo, yo tris. Yeah, sa fè tris. Sa fè lapenn. Yo tris. Mwen menm, m wè w ap ri, se pa ou ta ri non, ou just ri au fond yon kè, ou pa ri au fond de kè, ou just ri, ou just smile, men pa ou ri. E mwen menm, misye, sa misye fè a, m p ap ba w manti, si se te Etazini li ye, mwen ta fè yon bagay konsa, m t ap li lajistis, e m t ap sou misye, m t ap sou l, m t ap sou misye pou vòlè, paske Etazini moun pa trete moun vòlè pou Non, non, misye se Kanada li ye, ce qui veut dire depi l pa ban m dwa de repons, ou konprann gen dwa gen yon lòt step. Men nou pa pral di nou pral sou l paske pa gen, nou pa vle fè menm jan avè l. Ou konprann? Pastè, m tande ou te di ou pa prele se lajistis. Non, nou pa prele lajistis. Non, nou pa nan lajistis. Wi, men misye. Gen dwa gen yon lòt step, fò l ban m dwa pou m reponn. Si l pa ban m dwa pou m reponn, nou gen dwa fè yon lòt step, men nou pa pral sou, tankou rele nan kot, you know. You know, paske se ou k pou bay moun nan levanjil. Ou pa ka fè menm jan avè l. M konnen. Non, m panse misye, e sa k fè m ap mande tout moun pou pataje, pou misye jwenn sa k ap di la. Ou konprann? M ta renmen tout moun pataje. Pataje live la. Wi. Sa w t ap fè a, ou pa t fè l an kachèt, ou te fè l sou lèzonn avèk madanm pastè Locha Remy. Wi. M tande videyo a, e pa mwen k ap tande l non. Wi. Se yon sè mwen ki fè m tande kote pastè Deronette ap pale avè yon lòt pastè, kominikasyon an t ap, bon, m tèlman byen tande videyo a, kominikasyon an t ap mal pase. Lè w di lòt pastè èske l la, pastè a pa t tande, ou di lòt pastè a li pa t pale. Wi, mwen te di konsa si, mwen poze madan pastè kesyon, mwen di l si gen pou nou rasanble, fè m konnen mwen menm m ap bay. M pa t janm mande moun. Non, aprè li reponn ou, li di w konsa wi, li pa pale de kò kounya l ap kite Bondye aji. Yes, li di l ap kite Bondye aji, l ap rete dan lapriyè. Se sa l te di. L ap rete lapriyè. Epi ou di l konsa wi, w ap kenbe kontak avèk li. Nenpòt sa k genyen pou l kontakte w. Wi, se sa m te di. Gade, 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 gade kote byen mete w moun. On byen, yep. Pastè, se yon leson li ye pou ou wi. Wi yon leson men map toujou fè byen paske m pral baw yon bon m pral baw yon bagay gen yon moun ki wè yon mesye kouche you know nan lari a e kòmsi yon homeless yo moutrem li nan televizyon nan CNN yo tap bay li epi kounya la misye ale pou li pran jacket li poul kouvri homeless la m pa konn si w te wèl epi mesye ki swadizan ki di se homeless li ye a epi l kouri dèyè nèg la l pran bouch li l goumen avèl. Epi pandan yap fè entèvyou a misye yo mandel eske sil jwenn poul ede lap tou ede misye di wi lap toujou ede ou konprann map toujou fè byen paske pastè Locha byen avèm anpil si pastè Locha dòmi lakay mwen blòdè jan pastè Locha difisil nou byen anpil se sak fè m te fè emosyon pa emosyon m di map bay tout moun nan panèl la di yap bay men m pat janm di map ranmase e fanatik mwen yo sou chanèl la yo konnen m pat janm di mezanmi map ranmase men tèl kote pou nal bay yo konnen m pat janm di map ranmase mwen di si map bay Son sèl moun nap mete an chaj, se ti Sony. Epi aprè sa m fon blag m di Sony gen plis kòb pase m. You know? So m pat janm di map ranmase mwen menm. So, moun pa m yo konnen m, menm jan ou menm ou konnen m, ou pa pral koute sa Danje di, ou konprann? Men lòt moun yo pa konnen m, fò gon eklèsisman kanmenm. Fòk li non, fòk li non. Fò rele misye pou misye baw espas pou pase. Ou konn sa m vle di w ankò? Wi. Ou konn mantalite ayisyen an vrèman piti paske w ap itilize YouTube ou pou fè sèvis ou, w ap itilize Facebook, pastè kiyès moun nan mond sa kounya ki pa itilize paj Facebook, paj YouTube, paj pou yo fè pawòl la mache? Kèlkeswa moun nan. Ou konprann mwen? Sa vle di ou menm si w fè l ou se vòlè w ye. Wi, si w fè l ou se vòlè. E ou pa janm konnen ki amitye m gen a pastè a. You know? Epi, yeah, epi si w al gade paj ou, mwen menm lè m gade paj ou, kisa l ye? Paj fanmi. Lè m al gade YouTube ou, kisa w poste? Bagay fanmi. Bagay fanmi. M pa janm poste bagay moun, yeah. Se paske Locha e zanmi m ki fè m poste bagay sa. Men si yon lòt pastè yo te pran Ayiti, you know, ki dwa m pou m ta al pale de pastè sa, l pa zanmi m, li pa byen avè m. M ka jis, you know, m pa ret an silans, m di mezanmi n ap priye pou tèl moun, men m pa t ap rete sou li, you know? You know? Yeah, m dakò avè w. M dakò avè w. Pastè, m ap rele w ankò la, kote m renmen w anpil. Enben, rele, rele Jimmy, mande l si w ka ban m nimewo l. M pral rele misye kounya la. Ok, Bondye beni w, mèsi anpil. Ok, bye. Ok, bye. Wi, Rose, kòman ye la? Moun Okay, moun Okay. Ou sou lèzond wi Rose, kòman bagay yo ye? Mwen anfòm. E maten la m t ap tande yon moun ki t ap diskite nan radyo Karayib. M twouve moun sa byen frekan pou pèmèt li pou l ap di kòmè non pastè Deronette. Deronette se yon moun ki chwa nan tout pastè genyen petèt ou twouve pastè ki chwa nan mond lan. Wi. Pa gen lòt pastè ke pastè Deronette sou latè ki chwa, yon moun ki M panse, onèt avèk tèt li. Babecue Chico, dam nan ki voye mesaj la tou nou padone l paske li pat konnen si madan pastè te ban mwen ok pou m te pale avèk dezyèm pastè legliz la. Mwen m padone l, menm jan lè m te fè live la nan dimanch yo pran n mal, epi m di bon, si m te konnen nou pat pale de afè lajan paske yo di depi nou pale de lajan, mesye kidnapè yo pral plis kenbe pastè pi di. M aksepte tò a, paske mwen m se te emosyon pou m te ede zanmi m. Paske m konnen depi yo kidnape yon moun an Ayiti e pa papye ijenik ou bay. Se pa pèpè twalèt, se lajan. Sa se pastè pam li ye cheri, m pap fin nonmen nonl mal pou mwen. Mwen fache maten an la. Non m konnen anpil moun, anpil moun rele m, anpil moun fache, anpil moun rele m, but kòm Bob se li menm se travay li lap fè, li fèl, men Bob se sipoze ban mwen dwa pou m reponn tou. Ou wè sa m di w lan? So tout moun sipoze ban m dwa pou m. Bon Jimmy pa gen anyen lap regle nan Canada, chita ap ranse sou moun, bon poukisa nou oblije fè sa? Bon Jimmy pa konn kiyès moun pou pale, li pa respekte ni pè, li pa respekte ni pap, ni pèsòn, li pa vle al bout paske l konnen kote l ye pa ka kite grenn pa l li kote l chita. Mwen e premye fwa m tande Jimmy tou, mwen pa, ou konnen m pa gen tan, ou wè, m gen 2 timoun m ap take care. Jimmy se yon grenn ransè li ye k ap ranse sou tout moun nan Facebook la. Se premye fwa, se premye fwa m tande l wi. Yon lè la li konn gen 5000 epav k ap gade, 10000 epav ap gade. Anfen, ou gen ou gen nimewo a, ou gen nimewo a tou? Ou gen nimewo a? Ou gen nimewo Jimmy? Mesye o, nou pèdi. Mezanmi, nou pèdi Sè Rose. Si gon lòt zanmi ki vle pale avè m, rele m ankò 646 294 24 24 si nou gen nimewo Jimmy. M ap pede di Dimitri. Jimmy, nou ka ban mwen. Ok, 646 2 94 24 24, nou di Rose mèsi pou kòl la. E jodi a la mezanmi, jodi a la fò m mande nou yon ti star paske m gen lontan m pa moute. M ap mande tout fanatik mwen yo ki abitye ban m ti star yo, nou ka voye yon ti star wi. Pa fè kè nou twouble pou nou pa voye star ban mwen non jodi a. Jodi a fò nou voye star pou mwen, wè, m gen lontan m pa moute paske m te an konsekrasyon. Bondye beni w. Bondye beni w tou. Pastè Leonel, m konnen w Bouklin. Menm lè m pa ret Bouklin ankò, w se yon pastè ki onèt, tout fanmi an. Wi, mèsi. Wi. Alo? Wi, ban m yon segond. Ban m yon segond. Ban m yon segond. Wi. Nou te gen yon ti koupi, 31 20, 31 21. Ou mèt repale ankò, wi. Nou te gen yon ti koupi. Se yon pakèt moun ki onèt, ki respekte moun nan Bouklin. Wi. Tout moun ki moun, depi yon moun leve Bouklin oubyen w fè yon pakèt tan Bouklin, y ap konnen nou. Wi. Ok? Jan w pale an, ou byen pale. Ou pa gen pou rele moun nan leta pou pawòl pou bay moun. Wi. Se sa w abitye fè, bay pawòl la. Yon pakèt moun legliz, y ap kritike moun nan kijan moun nan ye. Se pa dwa yo sa. Se nou k pou rale moun nan vin legliz la, se pa kritike pou n ap kritike. Ou wè jan w pale an? Se konsa yon pastè dwe pale. M pa ka konprann yon lòt mesye ap di w konsa pou rele moun nan lajistis. Se nou e ou k pou bay pawòl la. Nou pa jis. Se nou menm ki anndan pou nou pran moun ki pa ki enjis yo. E gen dwa se konsa tou Jimmy pral ranje. Nou pa kouri plenn e Jimmy tou. Non. Paske fanmi an ki e pote yo pote ba li. E pote yo pote ba li. Yeah, e pote yo pote ba li. E Bondye ka mete w sou chemen Jimmy tou pou chanje lavi l. Wè, pou m chanje jan l pale, yeah. Pou l pa flite, pou l pa, pou l sispann flite moun, pou l sispann flite moun. Flite moun. Men moun negatif sa yo k ap viv nan sa yo ki rete ap kritike. Fò yo aprann konnen moun legliz pa kritike moun. Se sak fè yon pakèt moun pa vle al nan legliz ayisyen ankò pou sa paske jan nou abiye, y ap veye jan w abiye, y ap abiye sak nan pye w, sak nan tèt ou, yo plis fokis sou abiman ke yo bay lapawòl la. Right, right, right. Wi. Pa chanje rete konsa. Moun sa yo pa sipoze ap vin kritike. Yo Wi. Ban m yon segond, ban m yon segond avan, avan nou pran dezyèm moun nan, avan nou pran dezyèm moun nan, ban m di mèsi avèk zanmi sa yo ki deja e voye yon ti, yon ti star pou mwen, e byen ke m poko ka li non moun yo, men m ap li l toutalè. M gentan gen 125 star la, mèsi anpil a zanmi ki ban m ti star yo. Nou renmen m vre. E n ap di. Son bon bagay ou ye, rete jan w ye a, rete pastè ke w ye a, paske w pase anpil. Oh wi. Depi Brooklyn m konnen sa w pase, kiyès ou ye. Wi, mèsi. Pa okipe bann sè legliz negatif sa yo oubyen lè yo anndan k ap vin di w men sa pou w fè ki negatif. Mèsi anpil. Rete moun ke w ye a. Preche lapawòl la pou rantre. Wi. Se sa w vin fè. Wi. Mèsi anpil. N ap pran lòt moun. Bon aprè midi. Bye, bye bye. E n ap di 76 50, Bondye beni w. 76 50. Bondye beni w. Kòman w ye, sèvitè? Bondye beni w, pastè Nova Prima. Wi. Mwen se fanatik ou depi Brooklyn, m toujou ap tande w. Monchè, mwen menm, analiz mwen fè nan bagay la, moun ki gen plis tò a, donk, you know, se dam nan. Paske ni Jimmy ni Bob se, donk, you know, Wi. Kòb lajan yo dwe fè la nan kilti pa yo. Wi. Donk, kounye a la, dam nan li menm nan konsyans moun tou, li gen pou l rantre nan, pou menm jan l te voye voice pou Bob se te denonse sa, li se youn nan premye moun ki ta sipoze pran rezo sosyo pou l mande, pou l montre ke jan l te panse bagay la, e pa konsa l te ye, non. Epi, lòt mesye yo menm, Jimmy Danger menm pou li, pou l redrese li, pase Jimmy Danger ap travay nan sektè pa l pou fè moun ri non sans. E w konnen nèg sa yo se nèg ki toujou ap chache fouye dè enfòmasyon. Donk, jan yo ba li la, yo voye l ba li, li menm li fè travay li, o pwofi de sa l fè. E yon sèl moun ki mal aji, se ke se dam nan ki pa t gen dwa aji anvan ke l te konsilte lòt manm fanmi an pou l konnen si w pa t gen otorizasyon pale de li. Vwala. Paske se madan pastè ki voye yon tèks ban mwen, li di mwen li menm, e kòman li te eksplike nan tèks la, fò m ta li l, li di pozisyon l pa chanje. M sot eksplike sa nan YouTube la, m ap lage l pli ta. Li di pozisyon l pa chanje, men e kolaboratè pastè yo ap fè yon koleksyon. Li di m si m ta vle ede, si m ta vle bay mwen menm, rele dezyèm pastè a ki se Adam. Epi mwen monte, mwen fè Adam nan pale live sou YouTube, li bay non l, li di se dezyèm pastè legliz la li ye, pastè Locha poko libere, epi li eksplike, m menm bay telefòn li son fason pou yo pa di se manti m ap bay. Kounye a li menm, li voye mesaj la bay Bob, li di se manti, yo pa t janm ban m dwa. E tandiske pastè a voye account legliz la ban mwen, ok, pou m kòmanse fè rasanbleman paske ravisè yo desann kòb la a 500 mil, ki vle di gon bagay yo vle kache moun. M pa gen pwoblèm, mete l alèz, si nou vle peye, you know, nou fè yon negosyasyon, di tout moun mezanmi, nèg yo desann kòb la, n ap fè rasanbleman, pa fè l anba kat, you know, anba chat. Lè nou fè l anba chat, se mwen n ap kraze, paske moun yo pa konnen. Ou konprann? Imajine ou menm ou aji sa nan pite, donk lè yo kidnape yon moun Ayiti, you know, se pa papye jene pou pral lonje moun nan, e pa padon pou al mande, se lajan k ap bay, e kèlkeswa moun tip li ye a, se lajan k ap bay. Donk sa konn rive lè yon moun gon pwoblèm, gen youn ki panse yon lòt jan, men moun ki panse a solisyon pwoblèm nan, a fon pwoblèm nan. Donk, Epi e mwen, mwen menm ki panse a solisyon e mwen y ap lapide. Yo di se la. E nan chak fanmi gen sa, ou gen dwa kouzin nan k voye voice la. Li okouran, li pa okouran de sa k ap regle de kontak fanmi nan, li nèk aji selon li menm. Wi, selon li menm. Li pa janm pran kontak. E m gen prèv nan telefòn mwen la. M gen prèv. Okontrè, m gen vwa madanm nan. Rezon ki fè m pa pase l, se paske pou, you know, pou evite. Pou evite. Si madanm nan ta di e manti. Menm enfòmasyon. Then, mezanmi. Ou konprann? So n ap pran lòt moun. Ok, mèsi. Bondye beni w. Ou pa gen telefòn, ou pa gen telefòn Jimmy? Non, m pa nan kan sa, m pa fanatik. Ok, bye bye. 1932. Bondye beni w, 1932. Alo? Bondye beni w. Wi, alo, m ap salye w, pastè Rosny. Kòman w ye? Pa pli mal. Premye sa m ap di, m pa ta konseye w al rele Jimmy Danger paske nèg sa lang li sal anpil. Non, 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 tande cheri. Ou menm ou konprann mwen. Men gen lòt moun ki pa konprann. Lòt moun yo ki p ap tande m la kounya. Lè Jimmy parèt li menm li di mezanmi jan bagay la te ye a e pa t konsa l te ye, m pa la pastè Deronette oubyen m pa la frè Deronette. Non, menm si l fè buzz, men si l fè buzz, men si tout moun nan ap fè buzz epi nou pa ka pale avè l, l ap vin parèt kòmsi tout sa l di a se te verite tou, ou konprann? Paske mwen m se yon moun ki konsa, m pa gen pwoblèm. Bagay, bon m di w kòman yo ye. Lè yo di yon bagay ou menm ou pran l oserye, li vin fè l parèt ke se verite yo di. Ou fè l pran buzz tou, menm jan Blondie aji, ou fè buzz tou, that's it, ba l vag. Ok. Ou konprann? Men yon sèl bagay m di, sa son bagay ki lojik wi. Lè nou, moun yo mande gwo 2 milyon dola. Lè nou te tande sa, nou pa t dwe kouri di nou pral ranmase kòb, sèke nou gen kòb lan. Non, tande cheri, tande, nou di n ap bay si gon rasanbleman. Cheri, tande, nou pa t di n ap ranmase non, nou di si y ap bay, n ap bay. Mwen di n ap bay, nou pa di n ap ranmase nou menm, ou konprann? Nou di m ap bay. Paske Locha e zanmi m. Nou pa t di nou pral ranmase. Mesye yo tande sa. Se moun ki te deja gon ti bagay kont mwen epi ki pran epi yo fon tole. Mezanmi, bon se lajan pou bay. Ke w vle l ke w pa vle l, whatever moun yo pran an Ayiti a. Fò te toujou pale de lajan. Se bòz, se bòz li ye tande. Se bòz li ye tande, m ap pa non, bay blan pale avèk li pito. Ok, m ap bay blan pale avèk Dimi, ok? Bondye beni w, bye bye. Ok, 6 46 294 24 24, m ap di mèsi a tout zanmi ki ban mwen star yo. E m gen 175 star la. E m ka jwenn plis wi, gen anpil moun ki nan travay. E ki pap ka fè l kounya. N ap di 14 82. Bondye beni w. Pale avè m. Jezi beni w wi pastè Deronette, kòman w ye? Nou trè byen, ou menm? Pastè Deronette m ap di w yon bagay, ou wè moun k ap pale avè w la se yon moun ki fanatik on ne peut plus. Wi. But ou se yon moun mwen tèlman renmen wè, m tèlman renmen w, gade m tèlman swiv ou, menm lè w te gen pwoblèm a madanm ou, m te konnen menm lè nou tounen ini nou mwen konnen m swiv ou anpil, men m se youn nan moun ki rete anba ki p ap pale. Wi, wi, wi. Pastè Deronette please fè m plezi silvouplè. Homme de Dieu, pa okipe moun, rejwenn a Jimmy Danger. Voilà. Yeah. Pa okipe moun non, banm di w pawòl, pastè. Ou wè gen bagay ou wè k fèt ki fèt pou yon bòn koz. Pou yon rezon. Yeah. Sa w wè k fèt la la gen dwa se li k pral chanje Jimmy Danger. Wi, wi. Pastè Deronette, mwen konnen w se sèl moun lè w ap priye w konn sa w ap fè nan lapriyè w. Yeah. Si pastè k te mennen al bay ou a, li pap ka bay ou, Bondye te fè w soti viktorye anfas li, pa okipe moun kap vin di w pa rejwenn a Jimmy Danger, rejwenn avè l pou ba l vrèman verite a, epi pou l demanti sa l te di a. Paske yon moun tankou pastè Deronette kap fè byen, kap ede moun, non l pa ka ap sal non bagay li pa konnen, pa okipe pyès moun kap di w pa rejwenn a Jimmy Danger. Ou son homme de Dieu. Se si se ou menm pou Jimmy Danger frape pou al jwenn avè l, pou l repanti, pou l sispann di betiz vòvè l, paske Bondye ka fè l pase konsa. Bondye ka fè fi a al fè sa wi, pou fi a al jwenn Bob Se, pou Bob Se rejwenn Jimmy Danger, pou team Bob Se a kraze pou yo sispann fè manti. So mwen menm mwen di w, pa okipe pyès moun, ou son homme de Dieu, ou pa pral goumen, ou pa pral voye kout baton, ou pa pral fè anyen, ou pral pale antanke homme de Dieu avèk Jimmy Danger. Epi pa okipe pyès moun k ap di w pa al rejwenn li. Tout moun k ap di w yo sa, ke moun nan te di w li te legliz di w konsa l gon yon ti satan k ap fòme anndan l. Paske rejwenn li ka fè l chanje de konpòteman. Jan l ap joure moun, jan l ap di w seri de bagay. Mwen aksepte avè w a 100 pou 100. E m ap di w sa, Pastè Deronette. Mwen te la nan entèvyou sa. Mwen te tande tout sa k te di yo. But, Kenbe, kenbe yes ou, epi Jezi beni w. Mèsi Ou se anpil. sèl moun. Ou wè ou menm pastè Deronette. Wi. Humm. Ou wè ou menm ou moun ap gade la a. Humm. Ou wè ki sa Letènèl gen pou l fè avè w nan jou k ap vini yo la, gen anpil moun ki pral sezi. Pa okipe moun. Lè w achte non e pa pè w pè moun. Ou son homme de Dieu. Ou ka achte non anba nan bouch ou moun. But se nòmal, paske pastè Deronette pa yon visye, li pa yon vòlè, li pa yon moun k ap fè sa k pa bon. Non. E ou wè nimewo sa pastè? Se pa premye fwa l rele w. Wi. Nimewo sa pa premye fwa l rele w. Nimewo sa se yon moun ki fè yon revelasyon. Yon fèy yo ban mwen pou m pou m di w men ki fèy li ye pou chache pou bay blan, pou bouyi l, pou pase l sou dife, pou pile l bay blan, pou fè l fè ji avè l bay blan, pou l retire katetè la. M rele w plizyè fwa m pa jwenn ou. Ok. Enben m ap save nimewo a, m ap rele w aprè. Wi silvouplè. E pa okipe moun 14 82. Mèsi anpil. Wi, 14 82. M renmen w anpil, I love you. M renmen w ak tout fanmi w. Me too, thank you. E, ban m di, ban m tou bay yon ti bagay avèk Jimmy Danger pou si l ap koute m. Jimmy Danger, mwen te gen yon lekòl an Ayiti, nan Laplèn Bon Repo ki te gen 800 timoun. M fè 1 an 6 mwa ap voye 1600 dola ale pou kont mwen. M pa t mande ni a fanmi, ni a zanmi. Lè sa YouTube potko menm sou moun, Facebook potko sou moun. Epi aprè sa gen yon pwofesè ki te vin jalou de direktè a, daprè sa m aprann, yo touye direktè a. E mwen ki fè antèman an avèk kèlke fanatik nan radyo Verite lè m fin fè antèman direktè a, epi m fèmen lekòl la. Ok? So aprè sa m vin ouvè lekòl la ankò nan zòn Moje Vèrèt. M fè 6 an Jimmy Danger. 6 an m ap voye 5, prèske 450 timoun lekòl gratis. Nou menm ki peye pwofesè. Fanatik Radyo Limyè, avèk fanatik YouTube yo ki vin met ansanm avè m. Se ki vle di, m se yon moun k ap ede Jimmy, m pa vòlè, you know. M se yon moun k ap ede moun, m se yon moun, kòb mwen se pou moun li ye, se, you know, kòb mwen pa rete nan pòch mwen pou mwen. Kòb mwen se pou tout moun li ye, pou m ede m al fè zèv an Ayiti. Ok, so, si se konsa pou Jimmy te konnen de mwen, mezanmi, se konsa pou l te fèt, dam nan pa fè anyen wrong tou li menm, se konsa Bondye te ka itilize li pou nou konnen de mwen. E Bondye beni w, sèvitè. Alo, bonswa pastè Deronel, kijan w ye? Nou trè byen, ou menm? Bon, n ap kenbe avèk Jezi. Wi. So, mwen swiv tout bagay yo. E m vle di w sa, pastè Deronel, ou pa nenpòt moun, dakò? Mèsi. Mèsi. Ou pa nenpòt moun. E m vle di w sa, je Bondye sou ou. Yes. E l ap gade w, l ap gade w kote w ye la. Wi. E se tout moun ki vle fè fas kare avèk yo, yo deja pèdi deja. Amen. Yeah. Yo deja pèdi deja. Paske Bondye ap kontwole lemonn antye. L ap kontwole w la. E tout moun ki renmen w, li konnen yo. E tout moun ki rayi w tou, li konnen yo. E m vle di w sa, ou pa nenpòt moun. E se vre mwen gade Bondye w la gwo. E toujou gade l gwo tou. E l ap fè pi gwo mirak nan lavi w. Yes. Dakò? Yes. E bon, m ta renmen poze w yon kesyon. Èske yo lage le Charemy osinon yo poko lage l? Yo poko. Yo poko lage l. E se yon pastè, m toujou priye pou pastè a. Se yon bagay m pa ka konprann. Yo, nèg yo kidnape pastè. M di w, m ap panse, Lochard Remy lè l t al nan lari, nèg yo ta sipoze ap ba l sekirite wi. Yes, yes, yes. Yon pastè konsa k ap, se mizik pastè a, pastè a pa gen lajan sa nèg yo mande a. Nèg yo ap mande pastè a pil lajan. M son yon seri de nèg, nèg yo, yon seri de jèn ki ta sipoze al lekòl, fòme lavi yo, se kidnape y ap kidnape moun nan peyi a, fè yon seri de bagay. So sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil lè nèg yo kidnape pastè a, ap mande l 2 milyon dola. Sa fè m mal anpil. E m mande Bondye, paske Locha Remy, Bondye ap gade Locha Remy kounya la. Bondye ap gade Locha Remy kounya la. Bondye ap fè l gras. E m ta renmen Bondye, nèg yo vle fè bif avèk Bondye, paske m wè se plis se sèvitè Bondye ap kidnape, yo pran misyonè, yo ap pran pakèt bagay. Yo pran pè, yo pran misyonè, yo pran pastè. A vle di, yo vle fè bif avèk. E nèg yo deja pèdi deja. Yeah, yo pèdi. Yo pèdi deja. Yo pèdi. E nan ki zòn ou ye Ayiti? E mwen Jakmèl. Jakmèl. Ban m yon segond, ok? Ban m yon segond, poko ale. Paske m renmen di moun ki ban m star yo mèsi, ou konprann? Byen ke m poko ka wè non yo. Mezanmi, n ap di mèsi a tout zanmi ki ban m ti star m yo. E m konnen nou te ka ban m plis wi, gen anpil moun ki nan travay, paske m gen lontan m pa monte. E nou gentan gen 225 star, 225 etwal. Nou di mèsi a tout moun ki fè efò e ki voye ti etwal yo pou mwen. Ki bò ou ye, sèvitè? Alo? Jakmèl, Jakmèl. Oh, Jakmèl. E moun Jakmèl papa m ye, wi. Ok. Yeah, papa m soti Jakmèl, mwen menm m fèt Bon Repo Laplèn. Dakò, dakò, pastè. Ok, n ap ret an kontak, ok? Bondye beni w, mèsi. E n ap di mèsi a tout zanmi ki konsène. Telefòn sa a, li kraze maten an. Anpil moun ap rele m. Anpil moun, gen moun, gen yon manmi menm ki kriye nan zòrèy mwen. E m di manmi, si w kontinye kriye kounye a, w pral fè m kriye tou. Epi manmi tonbe ri, epi li stop kriye, paske depi m tande moun kriye, l ap fè m kriye, wè. Men, m vin gen chans, m pa t kriye paske manmi vin kanpe kriye. Anpil moun, sa fè yo mal. Paske gen, we been there, nou kòmanse tou piti. Nou pa jis parèt kou wè yon ze ki voun, you know, voup toup, oubyen yon poul ki soti nan yon ze. Les frères Deronette, la famille Deronette, nou kòmanse trè, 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 trè ba pou nou rive la. Se sa k fè bagay sa sakaje Ayiti. Li sakaje tout moun. Moun Pòdepè ap rele m, moun Tigwav, moun Jeremi, moun Jakmèl ap rele m pou yo mande sa k pase la, paske pa bliye, bagay la pale sou yon gwo radyo, Radyo Karayib. Bondye beni nou 84 06. Bonjour, bonjour, Pastè Deronette, kòman w ye? Nou trè byen, ou menm? Mwen se Montréal, Canada m ye. Wi. Montréal, Canada mwen ye. Kòman Canada w ye? Èske ou gen nimewo Jimmy? Ok, sa mwen rele w mwen di w, ekout, okipe ti vwayou, ok, w ap sèvi Bondye, kite pou Bondye sèvi ansanm avè l, ok. Lè Satan atake yon sèvitè de Dye, e li jwenn avèk zo grann li, ok, en ti vwayou kòmsi kankou Jimmy Danger la, ou pa bezwen pè, ou pa menm bezwen ba l repons, kite pou lanati jije l, paske ekout, si w wè gen yon nèg ki te nan djaz, ki te nan disip, li t al vòlè tanbou. Epi yo mete l deyò nan djaz la, epi ou pa bezwen pèdi tan w, pastè Deronette, rele nan nimewo telefòn, se tèt ou kòmsi ke w pral bese. Lè w se yon òm de Dye, se ou menm pou ki mache sou djab, se pa ou menm pou ki mache sou. Wi. Dakò. Sèpan an. Ou pa bezwen desann tèt ou ba nan rele Jimmy Danger. Ok? Ok. Viv l ap jwenn. Ou pa bezwen nimewo telefòn li. Ebyen ok. Se n ap pran. Kite l kòmsi. Alo? Wi, m dakò. E n ap pran ide chak grenn moun. E plis moun ki rele. Wi, ou pa bezwen. Ou pa bezwen. Ou wè pastè Locha Remy yo kidnape a? Wi. Ou pa konn pwisans Bondye? Pastè Locha Remy menm lè ke li ta fè yn, menm lè ki ta fè 2 semèn nan men yo pa gon goud lap bay, Bondye ap fè rache pastè Locha Remy sanl pa bay yon goud. Wi. Ou pa gen konfyans nan Bondye w? Yes, yes. Ou pa gen konfyans nan Bondye w? Yeah, nou kwè nan Bondye. Yes, li ka fè l. Yes. Hein? Anben si w kwè nan Bondye pap gon goud lap bay, nèg yo menm yap rache pastè Locha Remy. Kite Bondye pale avè yo. Ok, nap pran lòt moun, mèsi. E ok nou pèdi 52 Nou pèdi 52 02 52 02 ou ka rele nou ankò Ok Bondye beni w 52 02 Wi. Ah wi Jimmy dim konsa pou rele non sou a pou rele non sou a dimanche pou ki non map baw telefòn ou vle m baw telefòn nan live? Ah banm telefòn nan monchè non pa ban mwen live paske nou pa vle tout moun fanatik yo al rele Jimmy Jimmy pou yo pa ou konprann So banm pran banm pran anba tab. Tande non, èske ou ka text mwen ni? Map fè se kounya la, Jimmy di m Non non, tande, tande, di Jimmy, èske l pa ta vle m vini pito? Wè m ka vini Montréal, li tap pi bon mwen. Non, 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 mwen di Jimmy map bal nimewo pou rele, li di ou mèt rele l, li di m, nenpòt sa w vle pa gen pwoblèm paske se, mwen di, li di m wi, m di l, li di wi se di yo vin di l li pa konnen li menm. Wi m konnen, misye pat konnen, e cho lap fè, nou di sa. Li di m ap baw nimewo a kounya la, li di ou mèt rele li paske li pral okipe la, wa rele l lè w inè dezè yo. Wap voye live la ba li, fò voye live la pou li, at least lap gon ide. Non, m di misye ou pale byen de li paske ou pa konn anyen de li epi yo vin di l, ou konprann mwen? Right. So, li map map fè sou nimewo a kounya nan telefòn ou kounya la, so a rele li aprè live la fini. Yeah, mèsi anpil, Bondye beni w sèvitè. Ok, ok pastè. Good job. 52 02 fè yon gwo travay. Nou gen 375 star. Ok, nou di mèsi a tout zanmi sa yo ki fè efò pou banm ti star sa yo. Ok, so m konnen gen anpil moun se aprè live la lè yo rive lakay yo, yo pral banm yon ti star. M pa konnen si live la ap pèmèt nou still voye star oubyen si se aprè paske se Facebook ki di mwen Deronette ou gen twòp follower, ou gen twòp zanmi, ebyen men sa w ka di yo pou yo sipòte live la, di yo ka voye star, yo ka voye etwal. E n ap di tout zanmi tou pa bliye si w poko follow paj la, tou peze bouton an kounya. Ok, tou follow paj la kounya, se yon fason nenpòt lè nou monte e pou w ka jwenn notifikasyon an. Peze ti klòch la, paske nan semèn nan nou pral bay plis enfòmasyon. Epi aswè a a 9 è, n ap sou YouTube, 9 è di swa n ap sou YouTube pou nou fè yon deba. E deba a pral baze sou Bob C. Èske Bob C te dwe rele m avan li lage odyo a oubyen èske Dam nan te di nan audio a li pa vle bagay la ale dan lè. Li pa vle l al nan radyo. So, 72 05, Bondye beni w. Amen. 72 05, ban m yon segond silvouplè. E n ap di mèsi a tout moun ki deja ogmante star pou mwen. Kounye a nou gen 675. N ap di mèsi paske m p ap gen tan pou m ta li non nou, wè. Pou m ta remèsye nou, men Bondye wè nou, nou menm ki ban m ti star sa pou nou sipòte chanèl sa. E n ap di w pandan w ban m star tou, please, peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo m lage oubyen pou w ka jwenn tout live m ap fè. Peze ti klòch la, mete l sou pèsonalize. Yeah, 7205, ou mèt pale kounye a. Alo? Bon, 7205, ale. So, nou remèsye tout zanmi ankò ki ba nou ti star yo, ki sipòte chanèl la. E kòm mwen di nou, m pral oblije fèmen paske lè travay mwen prèske rive tou wi la. Nan 5 minit, nan 5 minit, m sipoze retounen bak nan travay mwen. E ban m tou di zanmi m yo, menm si nou tande Deronette popilè, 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 m leve bonè m al travay, ok? Jimmy, si w ap gade m la monchè, m ap travay nòmalman menm jan a tout moun, ok? E gen moun k ap di m pou m fè full ministry, non, pa gen bagay konsa. E fanatik pa peye taks, fanatik pa, you know, take care lè w granmoun. Yo pral mande w kisa w te fè lè w mouri, lè w vin granmoun. So m ap travay nòmalman pou m peye taks, lè m granmoun pou yo pran swen m, ok? So pa gen afè full ministry. M mande tout atis yo, tout pastè yo, mezanmi, fò nou travay, nou pa ka rete sou kont, you know, fanatik yo sèlman, ok? Ti star sa yo k ap vin ay ti star, you know, pou si m bezwen mete gaz nan machin mwen, wè, pou si m bezwen lave machin mwen, epi fanatik ki renmen m yo ban m star, ok? Men m pa ka viv sou kont star. M leve bonè, m leve a 5 è edmi di maten pou m al travay. E lè m fin travay, fò m desann de Bronx pou m al pran madanm mwen, mennen l nan travay. Ki vle di m trè, trè okipe. E sa k fè m pa ka monte anpil sou live yo. Se gwo efò m fè la a pou m monte maten an. Paske m te vle Jimmy tande m avèk fanatik mwen yo ki t ap kriye tande. Paske m pa gen tan vre. M pa gen anpil tan. Ok? So, mezanmi, m ale, m ap di mèsi a 52 02 ki fè gwo efò pou l ban m Jimmy Danger. Mwen m te mete Dimitri, m pral fè editing nan. Paske m te mete Dimitri Danger. So, mèsi, mèsi. Kounye a m gen 750 star. N ap di mèsi a tout zanmi ki ban m star sa yo. Ke Bondye beni nou. Bye bye. Plus tard, nou mèt ale nan YouTube, tape Rossiny Deronette. R-O-S-I-N-Y, Deronette, D-E-R-O-N-E-T-T-E. Epi n ale, nou abòne oubyen nou subscribe. Epi plus tard, a 9 è m ap monte. Ok, m ta renmen menm jan nou zanmi m sou Facebook, pou nou ta zanmi m tou sou YouTube. Ok, Rossiny Deronette pou tape. Depi w tape Rossiny Deronette, l ap monte, nenpòt videyo ap monte pou tou abòne e pou tou subscribe. Ok, Bondye beni nou, bye bye. Kounye a m a 900, 900 star. Mèsi anpil. Mèsi, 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 mèsi avèk zanmi m yo. M renmen nou. E n ap kontinye priye pou chanèl la, n ap kontinye priye pou mwen paske jan sèvitè a te di a gen yon bagay Bondye pral fè e li pase konsa. E malerezman, li parèt lèd devan zye nou, men devan Bondye, li gen dwa parèt bèl paske gon kote l pral mete m. Gon mizik mwen fin fè kè a, pandan m fin fè kè a, m di bon, akoz de sa sè a di a, m ap chanje mizik la, mwen pral ekri yon lòt pawòl pou akizasyon an dam nan fè sou mwen, paske m pa t janm ranmase lajan e m pa t janm di m pral ranmase. E nou wè l pale klè nan tep la, li di m ap ranmase kòb sou non Pastè Lochard. E tout fanatik yo ap swiv mwen, yo konnen m pa t janm, janm fè bagay konsa. So, m ap vire chante a, m p ap fè chante a ni sou moun, m ap jis fè li pou m eksprime m de akizasyon sa a sèvant lan fè sou mwen. Mwen gen non l, m te gen dwa lonmen non l, but m pa ka fè menm jan avè l. Paske Labib di, si yon moun fè w mal, ou fè l byen. Ok? Moun nan pran manto a, si l vle soulye a, ou ba li l. So ki vle di m pa ka fè menm jan avèk sèvant lan, m pral lonmen non l. M pa sipoze fè bagay konsa. Ok, li menm li te ka fasil pou l lonmen non m. But mwen m pa wè mwen menm ki pral lonmen non l. E lontan, si e lontan lè m potko geri, m te ka lonmen non l, m te ka fè gwo bri, m te ka fè live chak jou. But, gen laj, you know, w ap rantre, e pa bri a ki enpòtan. Se fokis nan Bondye, epi fokis pou fanatik ki renmen w yo, pou yo pa fè sik, pou yo pa fè tansyon. Mezanmi, Bondye beni nou, bye bye, a plus tard.